Doktè Gabo, gon nouvèl cho k ap sikile nan kominote a sou pwogram Family Reunification Parole Process. Nou konnen depi gon nouvèl cho konsa, tout moun ap mande kote Doktè Gabo ye pou vin pote limyè pou yo. Kisa w ka di nou jodi a sou pwogram Family Reunification Parole Process la? Alright, mèsi, mèsi Ronald. E nou konnen, premyèman, bonjou, bonjou, bonswa. E semèn sa a, nou prèske wè chak jou, paske tèlman gen bagay k ap pase. E nou konnen se djòb pa nou pou ke nou pote nouvèl yo tonbe, nouvèl yo ba nou, sitou lè yo fèk tonbe. So, nou sonje depi lè nou t ap batay avèk kesyon pwogram, e ke nou rele pwogram imanitè la oubyen pwogram Biden nan, youn nan lòt aspè ke nou t ap travay pou ke yo te kapab remete an aksyon, se sa ke nou rele The Haitians Family Reunification Parole Process Program nan. Sa vle di ke depi an 2014, nou konnen ke pwogram sa te kòmanse, ki bò ke li pèmèt ke si yon fanmi, yon sponsor te aplike pou yon moun, e ke nan fòm nou rele I-130 lan, yo te aplike pou moun nan e ke yo konfime moun nan ke yes, yo resevwa aplikasyon an e ke moun nan ap tann, paske w konnen pwosès sa dèfwa l pran anpil tan pou sèten, 5 an, 10 an, etsetera. Depi an 2014, yo te pèmèt ke olye pou moun nan ap rete tann pou ke l resevwa viza l pou l rantre isi Ozetazini, li ka rantre pa bò isi, vin rankontre ak fanmi li, vin tann viza a pa bò isi. Depi mwa jen, yo te pwomèt nou ke pwogram sa a t ap vin efektif pou Ayisyen. Nou wè ke li te efektif pou diferan lòt nasyon, men nou potko wè pa Ayiti an. Donk, jodi an, bon nouvèl ke nou pote pou ou, paske sitou pou ou menm ki ap tann nan pwogram Biden nan, ki poko ka jwenn rezilta, pandan se tan, manman w, papa w te ranpli pou ou, yon tonton, yon matant te ranpli pou rezidans pou ou. Bòn nouvèl la se ke apati de demen, apati de demen, pwogram sa a ap vini ofisyèl pou les Haïtiens. E m panse se yon gwo nouvèl li ye, paske nou konnen ke depi yon moun nan peyi a, se yon manman, se yon papa, se yon matant, se yon tonton, ou toujou aplike pou yon moun an Ayiti e ke moun toujou sou rezidans. Nou konn sa. Depi w ap pale de Ayiti, moun toujou sou rezidans. So, apati de demen 11 out lan, nan menm aplikasyon I-134A ke nou t ap fè la kounye a pou Biden nan, nan menm aplikasyon an, ou kapab, si w se yon sponsor, ok, ki te aplike pou moun, ou kapab al itilize fòm sa a pou ke ou kapab mande pou fanmi ou yo vini tann viza yo isi an. Sèl ti pwoblèm ki gen ladan l pou le moman, se sur invitation. Pa rapò a I-134A ki bò w annik ale, w annik mete aplikasyon an, men pou pwogram de family reunification nan, se yo menm k ap envite w, epi ou menm ou pral sou menm fòm I-134A sa a pou ke ou mete dokiman w pou ke moun nan kapab antre. Donk batay ke kounye a, kòm ou konnen se sa, se djòb sa nou fè, chak fwa gen yon bagay ki tonbe, si gen yon ti bagay ki pa klè, nou al batay pou ke nou kapab fè l pase. So, batay nou pral fè kounye a, se olye pou l fèt sur invitation, nou pral mande èske tout moun ki gen yon moun k ap tann rezidans, èske moun nan pa ka tou senpleman ale mete dosye an pou ke moun nan kapab parèt. Lòt bon nouvèl ki tonbe, se ke avan, te gen yon limit an tèm de dat la. Sètadi ke fòk ou te la apati de 2014 pou ke ou te kapab ale fè demann pou ke yo voye pitit ou ba ou, oubyen madanm ou, oubyen mari ou. Aktyèlman la pa gen limit, pa gen dat ditou, yo retire tout dat limit. Sa vle di ke si jamè ou te aplike pou yon fanmi semèn dènyè la e ke ou genyen dokiman ke yo konfime ke yo aplike, you never know, yo ka rele w tou. Paske pa gen dat, yo retire tout dat limit yo, ki vin fè ke kounye a, plis moun pral gen aksè avèk pwogram sa. Se yon bon nouvèl li ye paske nou konnen, e se sa m ap di nou, pandan ke yon pòt ap fèmen, yon lòt pòt ap ouvri. E se sa ke e djòb pa nou, pou nou kontinye, n ap fè advocacy pou ou menm, n ap batay pou nou wè egzakteman ki lòt pwogram ki kapab vini ki pou ranplase lòt. So nou konnen mwa dout lan la, se yon mwa tèt chaje, paske ke disi semèn pwochèn nou pral tann pou nou konnen egzakteman sa k ap pase avèk pwogram imanitè la. Pandan ke n ap tann li an, nouvèl sa tonbe e nou vle pou rejwi, paske nou konnen anpil nan nou menm, nou gon paran ki te ranpli pou nou pou rezidans, nou gon tonton, nou gon matant ki te ranpli pou nou pou rezidans. So, apati de demen, li pa jodi a non, apati de demen, pwogram sa pral disponib, sa vle di ke yo pral kòmanse veye, veye email ou, veye mwayen ke w te bay de kominikasyon, veye l, paske ou kapab rete, ou jwenn yon email envitasyon ki di w ke ou mèt al aplike pou Pitit ou ki an Ayiti, mari w ki an Ayiti, madanm ou ki an Ayiti, fanmi ou ki an Ayiti kapab rantre atravè pwogram de Family Reunification nan. So, se yon bèl nouvèl ki tonbe la e nou konnen gen anpil, anpil Ayisyen ki pral gen kè kontan. Ou konprann? Kòm mwen di w, se sou envitasyon e sou nan menm fòm ke w abitye a I-134 A a, ke w kapab ale, paske yo modènize. Se youn nan bagay ki enpòtan pou konprann avèk pwogram sa, yo modènize l, sa vle di ke pa gen kesyon voye papye, voye lèt, voye sesi. De bagay yo di sèlman, se ke randevou doktè a, w ap oblije fè randevou doktè an Ayiti anvan w antre. Epi dezyèm bagay, se ke se lè w vini isi nan pò dantre an ke y ap pral fè entèvyou. Sa vle di ke ou p ap bezwen pou al nan anbasad, ou p ap bezwen pè paske anbasad fèmen, ou p ap bezwen pou al anbasad. Menm jan moun sa, moun k ap antre kounye a avèk pwogram nan, se prèske menm teknik lan. Ou ale nan fòm I-134 la, depi ou resevwa envitasyon an, ou ale nan fòm nan, ou ranpli dokiman w, epi ou fè tès medikal lan, epi apre sa, ou jwenn mwayen pou w kapab antre. E lè w antre, ou kapab aplike pou papye travay pandan w ap tann rezidans lan. Ok? Fò l klè pou konprann, se ke se yon avantaj bab e moustach. Paske lè w rantre, depi w rantre, ou kapab vini aplike pou kesyon work authorization pou ke ou kapab ale travay. M pa konn si gen okenn kesyon pou mwen, paske m panse se yon bon nouvèl. Apati de demen 11 out lan la, pwogram sa pral rantre an vigè. Pa gen okenn kesyon. Alright. Men pa bliye, pa bliye, pa bliye, moun mwen yo, m wè chak fwa n ap fè yon videyo, sèl kesyon n ap poze, kote moun janvye, kote moun fevriye? Lè w rete sou janvye, fevriye, w ap pèdi, ou pa ka tann. Fò w prete atansyon avèk lòt enfòmasyon n ap pote. Paske pa bliye, pa gen yon sèl pòt, ou konprann, ki ka mennen w kote w gen ale a. Gen plizyè lòt pòt. So, prete atansyon avèk tout enfòmasyon ke n ap bay yo, paske li enpòtan. Oh, moun Florida yo, pa bliye, pa bliye, moun Florida yo, le 12, pa vre? Se le 12, Florida gen yon gwo, gwo event ke l ap fè, ki bò ke y ap fè yon fè, y ap mennen anpil anplwayè, y ap mennen anpil moun vin ede bay sèvis nan Florida. Gade adrès lan ki pral sou ekran an pou w ka konnen kote pou w ale e ki dat ou prale. M kwè se 12, samdi demen an, ke y ap nan Florida, tout ekip Florida ap travay darachpye pou yo kapab pote sèvis pou ou. Moun New York tou ap fè menm jan. Epi, pa bliye North Carolina n ap vini, paske nou konnen ou rele nou plizyè fwa. North Carolina, trè byento, n ap sou ou, menm jan avèk lòt kote yo. An nou kenbe la, pa lage, bagay yo ap mache, bòn nouvèl, pataje, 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 nou konnen se djòb sa pou nou fè. A trè byento, mèsi. Voilà, merci beaucoup.